Yon chèf pa yon jwèt. Aprè minis jistis la Bertho Dorcé konvoke komisè Muscadin pou l vin bay eksplikasyon de yon prezime bandi ki te soti andedan Vilaj de Dye ki rele Zo Pwason, komisè a deklare li menm li pap pran nan pwovokasyon. Jan ti pwovèb kreyòl la di, teke mab la jiskaske l kase. Komisè a deklare li kòmanse manje bandi, l ap kontinye manje bandi jouk mayi mi. Toutotan l komisè, toutotan popilasyon an vle l, zafè pou bandi sot kote yo soti, vin ap taye banda nan depatman Nip, nan komin Miragwàn, en en, se sou fyèl li yo ap pase. Si se mwen menm k ap di w, ou p ap kwè. Bwa mare frèzesè byeneme, ou pral tande komisè a. Zafè pou yon polisye k ap travay pou mete sekirite nan peyi l, ki respekte angajman l pwoteje ak sèvi, epi pou yon bon maten yon gwoup politisyen sal transfòme l an bandi, fòk sa fini. Nou te pran Barbecue, fwa sa a, sa ki te pase nan veye a, p ap pase nan antèman an. Aprè komisè Muscadin fin depoze lapat sou yon prezime bandi ki soti nan Vilaj de Dye ki rele Zo Pwason, e sanble komisè a tou voye l al pase vakans ansanm avèk zansèt yo, minis jistis la Bertho Dorcé konvoke komisè Muscadin Ernest pou l vin bay eksplikasyon sou bandi a. Bon, la je sais pas si c'est son petit cousin là, tu comprends. Konplo sou konplo, veye anwo veye anba, nèg yo vle manje Muscadin, nèg yo vle revoke Muscadin. Moun nan Gran Sid, leve kanpe. Fwa sa a, konba sa a, se konba w. M pral rakonte w jan ti pwovèb kreyòl la di, konplo pi rèd pase wanga. Premye minis Ariel Henry, oh la la, fly. Premye minis lan fly, l ale Ozetazini Damerik, you understand, l al patisipe nan kongrè dè Zameriken. Bon, ou konnen, an rezime, n al mande, se sa nou toujou fè. Men, anvan PM nan ale, l te kite yon ti tweet pour le peuple haïtien. M pral rakonte w, ou mèt rete la. Bagay yo pa fin twò bèl pou èks prezidan Joseph Michel Martelly ki gen pou l al patisipe nan yon pwogram 10 jwen k ap vini la a an Frans. Ebyen fò m di w dyaspora ayisyèn nan an Frans leve kanpe pou di non, yo p ap aksepte pou yon kowonpi konsa soti nan peyi Dayiti antre Pari nan Sarcelles pou l vin jwe nan figi moun epi gad eta Ayiti. Medam, matmwazèl e mesye, m pral ba w tout detay. Jan ti pwovèb kreyòl la di, ou wè mare bourik, ebyen mare cheval pi rèd toujou. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini pandan m ap envite w rale chèz ou chita sou li. Ann kòmanse tande jan ti pwovèb kreyòl la di, bourik chaje pa kanpe. Jou e nwi, sof ke popilasyon an gen dwa pa tande yo k ap di dènye mo yo. Men fè m konfyans, mwen menm, kanta mwen menm, ekip pa m nan, ekip lapolis, SDPJ, fè m konfyans, n ap kontinye mache sou nèg yo a gran pa. Dakò, nou konnen ke gen de seri de gwo bandi ki mouri e jou e semèn ki sot pase a la. Esplike nou kouman sa. E yo kòmanse mouri. E se pa jodi a y ap mouri. Se premye fwa, e m kapab di w ke popilasyon an e wè jou sa a. Donk sa k fèt la, m pa vle pèsonn di se yon erè. Non, se mwen k fè l. Paske nèg yo te voye siyal ban mwen, m voye repons ba nèg yo. Oh! Ah bon? Oh non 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 I can't. Ah bon? Son siyal ou voye bay nèg yo. Ah! Se sa la. Komisè a kanpe. Eyy! La, bagay la konplike. Sa vle di, eleman ki sot kote l soti l antre nan depatman an, se pa pou san rezon, se voye yo voye l. Talè, talè, komisè, kontinye kase met nan menm, kontinye mete dosye nan menm, paske jiska prezan m nan lè. Hein? Fòk se pa nèg yo sèlman ki pou kriye. Se pa chak jou se nèg yo ase k ap mouri kòm yo ka tiye. Fòk nèg yo konnen gen moun ki ka reponn avèk frap yo. Fòk nèg yo konnen gen moun ki ka tiye yo tou. Se pa sèl yo menm ki ka tiye, boule, kraze peyi a. Donk gen moun nan peyi a tou ki ka kanpe goumen avèk yo. Dakò, komisè, nou konnen ke touleman la, lendi a, kote yon kote ki rele Kokoye, pou. Ya, Kokoye Duchèn. Ya, mwayen an, gen plizyè nèg ki te debake la depi nan dimanch swa ke n te gentan frape. Lè n te debake, n te kraze 3 nan nèg yo. E gen 2 ki te chape. Efektivman vre nan lendi, nou mande DDS la bakòp, direktè depatmantal Nip lan bakòp. Misye ban n bakòp nan 4 è di maten. Epi li voye yon ekip udmo avèk nou, men domaj ke nou menm, ke nou te rive avan udmo yo, nou debake nan kay la, nou jwenn piti sa, nou poze misye kesyon, finalman misye fini pa mouri. E fòk misye te mouri paske misye te gentan rele nan telefòn ke li di nou ke li nan Nip, fè l konfyans nenpòt kijan e l ap rive sou nou paske li gen misyon sou nou paske li vin vanje katafal. Donk. Oh! Ah bon? Li te gentan rele w komisè? Eyy, kou manman, kou manman. Ah, bagay la pa piti. Bagay yo pa piti frè e sè byeneme, donk, se byen jwenn byen kontre. Eyy, an te gentan rele w komisè. Tip la te gentan rele w, sa vle di li gen misyon pou l vin vanje. Bandi ou sot depoze lapat sou yo dènyeman. Oh, e la pou wè, se lè gran ri pran dife w ap konn ki valè kokobe ki te gen ladan. Komisè, gade nou, lage mesaj la nan men popilasyon pou yo konprann sa k ap pase nan peyi a. Oh, mezanmi oh. Sekrè pou pesonn, misye mouri jan w wè misye mouri a, nou pap fè bak, nou pap dedi, ni nou pap lage chay la sou do pesonn. Idmo pa pre, Idmo pat prezan, se Muscadin ki te prezan ok, mwayennan jodi a la misye al jwenn Bondye e kèlkeswa nèg ki vini nan sitiyasyon sa, fè m konfyans yap kontinye mouri menm jan an, tout mwen te gen m la kòm komisè gouvènman, m pap fè bak, map kontinye kwape nèg yo, m gen mwayen pou sa. Komisè nou konnen ke Izo lage yon vòys ke li di ke depi gen otorite oubyen moun yap touye ki inosan, depi bis Matisan pase li pral Miragwàn, yap kwape yo. Matisan, moun Miragwàn pat janm te ka pase Matisan. Jamè. Moun Miragwàn mwen pat janm te ka pase, moun Okay mwen pat janm te ka pase, se pa Tayraz ke yo pase. Ok. Moun Miragwàn mwen yo, moun nan Gran Sid yo pat janm te bloke Matisan. Nou gen 1 an la depi nou pa pase Matisan. Nou aprann ke ministè a li menm li pwovoke w, èske w. E sa rete yon sekrè pou mwen menm avèk ministè la. Sa rete yon sekrè pou mwen menm. Dayè se tris pou m ta wè ministè a konvoke m pou tout lari gentan konnen l. Donk e pwobableman si ministè a konvoke m pou tout lari ta gentan konnen l, donk kanmenm e bon m p ap ka defini bagay sa a. Men ministè a pa rele w? E sa rete yon sekrè pou mwen menm avèk ministè la. Sa rete yon sekrè, oke. Mwen dakò. Bandi sa yo ke wap touye a ki di ke men sa yo pral fè, eske ou menm ou pa gen yon krent de sela? Non. Ou gen pè a fè w pè pou. Non, m pa gen okenn krent. Dayè depi aprè lanmò Katafal, fò m di w, si m t nèg ki te konn pè, e aprè lanmò Federal, fò m ta kite Nip. M pa pè nèg yo. Nèg yo rele m, nèg yo ban m presyon, nèg yo rele m, yo voye videyo ban mwen, yo di m yo p ap pran m a zam, se a manchèt y ap pran m, mwen di yo m ap tann yo. Yo di m yo nan vil la, yo la pou mwen, mwen di yo pa gen danje. Mwen enfòme, mwen konn ki bò nèg yo ye, m debake sou nèg yo, m manje nèg yo. E m fèk ka. Ouuuuuuuuuuu Talè, talè, talè komisè fin bon m rès koze a. Manje nèg yo, m ap kontinye manje nèg yo. Paske m gen mwayen. Aayy manman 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 ou kòmanse manje nèg yo, w ap kontinye manje nèg yo. Ah sa se gason kanson. Sa son gason kanson. Eyy leve jezi pi wo desann satan pi ba leve jezi pi wo desann eeyy dife nan kan kriminèl yo dife nan kan dyab la dife nan kan lisifè dife nan kan senatè Aah gen ayisyen konsekan humm ann fini komisè. Pou ou menm Muscadin, èske vil la li chaje bandi ladann la? E negatif, Miragwàn pa gen bandi ladann. Gen kèlke ti rimè k ap kouri, bon yo di di kote de Kadyak gen kèlke nèg ki gen zam nan men yo, men sof ke mwen menm m la m ap kontinye chache yo. Depi m kwaze yo fè m konfyans m ap fè fas kare avè yo wi. Zam ki nan men m pa tire wòch, e bal yo tire. Ou gen ase minisyon pou sa? E m pa gen ase minisyon, men sof ke m p ap fè de twa bal dan yon nèg. Ok? Paske m konn tire, ekip pa m nan konn tire. Ooh manman kou manman kou manman aah a rezon komisè a te dil wi ba li 500 nèg lap debloke eeh a rezon nèg yo panike nèg yo gen pwoblèm nan la repiblik mizè senatè pa piti mizè minis pa piti mizè sdp pa piti non bagay yo pa fasil oh! Ah! Kwè m si nou vle. Gon seri de nèg k ap touye moun depi 1900 jamè nan peyi a. Si gen 10 nèg konsa ki kanpe nan peyi a, m pa kache di w, peyi Dayiti pran raj. M pa kache di w, peyi a soti nan sa l ye la. Komisè a p ap jwe non. Komisè Muscadin, bagay yo pa piti non frè e sè. M pa jwenn mo pou m di nou tèlman m sezi. Ann fini komisè. Ta genyen avèk popilasyon Nip lan, komisè se kisa l t ap ye? E m ap di yo rete tèt frèt. Rete tèt frèt, kontinye rele m, kontinye ban m enfòmasyon, ban m ki koulè rad ki sou nèg yo, ban m ki pozisyon nèg yo kanpe. M ap kontinye kwape nèg yo, m ap kontinye manje nèg yo tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, tout otan ke popilasyon an vle m. Ministè a asepte m kòm komisè gouvènman, bandi p ap ka pran pye la. Miragwàn ap rete simityè pou nèg yo, depatman Nip ap rete yon simityè pou nèg yo. A nenpòt lè. 24 sou 24. Hey alelouya gen Bondye alelouya gen Bondye piga bòl mwen oh piga bòl mwen ou mèt dresel nan nwè m pa wè m konn gon bgy ou mete piga bòl mwen oh piga bòl mwen ou mèt dresel nan nwè m pa wè m konn gon bgy piga bòl mwen oh piga bòl mwen. Ou mèt dresel nan nwè m pa wè m konn konbe ki yo mèt Piga m pral rete nan nipan Piga bal mwen oh oh piga bal mwen Ou mèt dresel nan nwè m pa wè m konn Dife nan kan kriminèl la oh M sezi Jezi fon ti tann Fon ti tann paske mwen menm fò m wè han Fò m wè kòman komisè a pral frape. Ou mèt pran dezèdtan, fon ti tann mwen pase fò m wè mwen menm. Ay nèg pa bò isit tèlman koken. Politisyen pa bò isit tèlman vle elimine moun k ap travay, k ap batay nan peyi sa a. Grenn polisye ki deside envesti tout fòs kouraj li pou l mete sekirite, yo vle elimine l mwen menm, fò m ret gade batay sa non. Gon dènye zen toujou fò m rete pa bò isit. Stop. Please papa. Please. Medam, matmwazèl e mesye, konplo pi rèd pase wanga, bagay yo difisil pou komisè Muscadin nan moman an, men sa m wè k ap vini la a, m pa ka pale. Ban m rakonte w. Lapatri vrèman vrèman an danje pandan dènye moman yo la. Si nou te pran Barbecue, Jimmy Cherizier, fwa sa a nou pa pran yon lòt polisye pou nèg yo transfòme l an bandi. Kou sa a p ap pase e m di non kou a p ap pase. Frè e sè byeneme depi divès tan, Moun nan depatman Nip, moun nan Gran Sid pa sispann bat bravo pou komisè sila a ki pa nan rans ansanm avèk bandi. E l tou pale bandi si w konnen se nan depatman w ap rantre pou vin taye banda, kafe w deja koule ak ma. Yo p ap nan rans ansanm avè w piske li menm li pa gen ni lopital, li pa gen inivèsite, li pa gen lekòl, ni li pa genyen mòg, ni li pa genyen prizon tou. pou l mete bandi. Depi l jwenn bandi, li tou voye w dwat al pase vakans ansanm avèk zansèt yo. Frè e sè byeneme nan jou ki pase yo, lapolis nan Miragwàn depoze lapat sou yon sitwayen ki soti andedan Vilaj de Dye e sitwayen an deklare depi lè l gen 2 zan l ap viv andedan vilaj la. Li konn Izo, li konn Manno, li konn divès lòt gwo chèf andedan baz 5 segond ki chita kò l andedan Vilaj de Dye. Lè lapolis voye zye bò pye l, o o, yo wè nenpòt 3 tou bal. Lapolis ki konn tire yo konn mezi tou bal ye mezanmi. Lè yo di o o, apa w gen twou bal nan pye w, li di non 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 chèf la, se pa twou bal, men okontrè, s on ti blese m te pran andedan vilaj. On ti blese frè e sè byeneme ki fè 3 gwo twou nan pye sitwayen an. Ebyen rapidman nan yon videyo ki fè tou rezo sosyal yo, w ap wè, polisye yo te poze kesyon mande l ki dènye mo w ap kite pou moun ou yo, pou moun nan vilaj de Dye, pou moun ou site non yo. Sitwayen an te di ebyen m nan men lapolis. Ebyen frè e sè byeneme apre sa pyès moun pa konnen ki kote misye fè l nan men lapolis. Se tou. Apre aksyon sa, divès gwo jounalis pwononse. Men frè e sè byeneme, jounen jodi a peyi Dayiti twouve l nan sitiyasyon ki difisil. Lapolis ap fè travay li ap arete bandi. Lajistis ap libere bandi. Lapolis ap mete avi de rechèch dèyè bandi. Jij ap leve avi de rechèch. La a, m vin confuse nan sekirite peyi a. Èske n konprann? Si gen moun sou latè Nenel Cassy pi pa vle wè pandan dènye moman yo la a, li rele Muscadin. Si gen moun bandi Ti Lapli pa vle wè nan dènye moman yo la a, li rele komisè Muscadin. Frè e sè byeneme, èske nou raple nou 22 janvye 2021, kisa ki te pase? Te gen yon manifestasyon ki ta pral fèt nan komin Miragwàn. Nan nivo Ti Gwav, kisa ki pral pase? O o! Gen yon bis ki te chaje ansanm avèk jenn fanm, jenn gason. Lapolis nan Ti Gwav arete moun sa yo ki te nan bis la. Selon deklarasyon komisè Muscadin, ebyen, moun sa yo te gen gwo zam, genyen pami yo lapolis ap chèche silvouplè, dcpj pou m byen di, mete avi de rechèch dèyè yo, tandike yo ansanm avèk senatè Nenel Cassy, yo pral manifeste nan Miragwàn. Tande byen wi. Dcpj mete avi de rechèch dèyè yon seri de jenn gason k ap mache ansanm avèk Nenel Cassy ki nan zak malonèt tandiske yo nan bis yo pral nan manifestasyon ak ansyen senatè a. Epi jounen jodi a se moun sa yo k ap pale w de ensekirite. E fò m klè ansanm ak ou, Moun sa yo ki te nan bis, lapolis kenbe yo jwenn gwo zam lou nan men yo. Se pa t nan manifestasyon yo ta prale. Okontrè, nèg SDP yo se yon gwoup gang yo ta pral plase nan Miragwàn. E egzanp lan klè devan je nou, ann pran Vitelòm ki la nan Taba. Oparavan ki sa l te ye? Kanpe dèyè barikad ou se li k avni w. Chak barikad ki leve, tou gon gwoup gang ki kreye nan zòn sa. Se mesye sa yo ki kreye Vitelòm. Se mesye sa yo ki rantre Vitelòm fon fon nan gang, byen ke depi byen lontan Vitelòm te toujou gen ti san vòlè a. Vitelòm te toujou gen ti san vòlè a depi lè l piti. Gon ti fanm se pa 2 a 3 baton non l pa pran pou l kite Vitelòm, li ret la ansanm a nèg li. Depi lè l piti l ap vòlè, men moun ki vin antre l nan gang, moun ki vin grade l nan gang se nèg SDP yo. Nou tout konn sa. Yo pran misye, yo di l kanpe dèyè barikad ou, m mete w la pou siveye. M mete w la, gade non, pou bloke. Leve barikad leve epi men Vitelòm. Epi kounya la ou wè se menm Frantz Elbé ke Nenel Cassy mete nan tèt polis la ki pral fè operasyon. Donk kisa k vin pase, Vitelòm vin anbarase pye yo. Paske pa bliye non Vitelòm site nan asasina Jovenel Moïse. Donk nèg yo ki t ap soti Pòtoprens avèk bis nèg lapolis ap chèche, Dcpj mete avi de rechèch kote yo kwaza nèg sa yo mare yo mete yo nan poto, ou wè senatè a li menm li eskòte ansanm ak yo l ap antre nan Granip. Rive l rive Miragwàn, sa w tande a t ap tou gen yon gwoup gang ki fòme la. Senatè a ta pral monte yon barikad la, e dèyè barikad la se gwoup gang li. Se konsa bagay yo ye frè e sè. Kiyès ki bay eleksyon nan peyi Dayiti? Gang yo. Yon bagay ki si senp e nou tout konn sa. Ebyen kisa ki pral pase? Komisè Muscadin fon kout fil depi nan Miragwàn yo depoze lapat sou bis la polis nan Miragwàn. Mare nèg yo byen mare. Bon, pou plis detay frè e sè byeneme, ann tande deklarasyon komisè a nan moman yo te arete mesye yo epi m pral trennen w pou wè kisa ki lakòz jounen jodi a nèg yo pa vle wè Muscadin e nèg yo vle tèt Muscadin. Mwen m di nou sa. Ann swiv ansanm. Se tout 16 pèsòn sa yo, donk o fil di tan n ap fin va konnen si se reyèlman e polisye yo ye e ki bò yo te prale. Gen bri k ap kouri ke yo di ou kanpe opozisyon yo la, ou pa vle yo antre pou yo vin nan manif lan la. E non, yo gen yon machin son k ap pede di betiz, k ap di vye pawòl deteryore, y ap antre nan manman prezidan, y ap di yon seri de vye pawòl kanmenm ki k ap fè tèt ou mal, e komisè a fè yo tounen. Paske nou gen timoun, nou gen elèv lekòl nan vil la, ou konprann, fòk nou jere vil la, fòk nou jere timoun. Men manif la ap antre la e yo di ke y ap vin chache moun pou arete yo, pou yo al manifeste. Ou menm ki dispozisyon w? N ap tann yo. Pa gen moun ki arete la non. Ou kwè gen moun ki arete la? Si ou rele Tigwav, ou fè yo rete Tigwav, yo poko arete non. Non, non, non. Moun ki arete a, yo rete Tigwav yo ye. Nèg sa yo. Se lapolis Miragwàn ki arete, se lapolis. Non, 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 lapolis Tigwav ki arete. Mwen menm, m pa ka arete, al arete moun Tigwav. Yo pale de lòd ou? E wi, yo ka toujou fè sou lòd mwen. Yo ka toujou fè sou lòd mwen, sa l te ye. M ka arete yon nèg sou Pòtoprens. Pa gen kote nan peyi Dayiti m pa ka arete moun. Mwen se komisè de la Repiblik. Komisè gouvènman an pa la pou enstitisyon. M ka arete moun nan nenpòt ki zòn. Ok? Donk, nou kapab di objektif ou la, se pwoteje manifestasyon an, se pwoteje popilasyon an. N ap sekirize manifestasyon an, manifestan yo. An menm tan tou, n ap anpeche dè endividi ame al fè reprezay sou yo. Paske antre yo, youn ka tire sou lòt, yo pral lage l sou do komisè Muscadin. Yo pral lage l sou do lapolis. Pa kont, nou la, n ap tcheke tout machin k ap antre pou anpeche zam antre anndan depatman an. E sa k ap fèt la, l ap fèt nan Ti Rivyè a tou, l ap fèt nan liy Okay la tou. Gon machin yo pran ki ta sot Okay, on bis, yo di ke e ou menm sou lòd ou, Simo yo arete l. Wi, machin sa efektivman wi, yo arete li, li gen prèske 15 a 30 tyès pèsòn k ap vini san kat elektoral. Donk nou kenbe nèg sa yo pou pyès idantite, letan pou fanmi yo pote pyès yo vini pou nou relache yo. Yo relache moun sa yo? Yo gentan relache. Yo gentan relache. Asireman ke fanmi yo pote pyès la vini. Non, yo fouye moun yo, yo fouye moun yo e devan tout jounalis, lapolis fouye moun yo, fouye moun yo, yo wè yo pa gen anyen epi yo voye yo tout ale. Pa gen pwoblèm, sou lòd pa n toujou. Ok. On mesaj. E n ap di moun yo kontinye manifeste, manifeste avèk pridans, sajès, ok, e evite de kawo. Yo pale de y ap antre nan vil lan tou, kote ou Kafou Lakwa, ou bloke Kafou Lakwa. Ou te ba yon limit. Wi, lè nou bloke yo Kafou Lakwa, se yon fason pou pwoteje ti machin yo. Kafou Lakwa plen lekòl anba a. Si nèg yo desann anba a, dè endividi kapab enfiltre anndan yo, al voye wòch sou lekòl, lè sa yo pral di se manifestan yo k ap fè dezòd. Mache a pa pran e lekòl pa pran tou, komisè. Ebyen, sètakoz. Poukisa yon nèg ap manifeste pou popilasyon an arive pè, pou l arive pa fè lekòl? Se paske l atann ke nèg yo pa fè reprezay. Dakò. E daprè ou menm ke ou vle moun yo manifeste, men y ap desann Belè kanmenm yo di. Non, yo pa ka desann Belè. Si yo desann Belè, sa yo pral fè Belè? Paske yo ekri lapolis, yo bay pakou a. Non, non, yo pa ka bay pakou lapolis. Kan ou ekri, ou bay pakou a. Men kounye a la, fò w chita avèk lapolis pou defini pakou a. Yo chita avèk lapolis deja wi. Non, negatif, negatif. Yo pa chita avèk lapolis. Men popilasyon an di y ap fè l kanmenm. Non, e pa popilasyon. Kèlke endividi ki soti Pòtoprens. Moun Miragwàn pa nan sa k ap fèt la. Ok? Moun Miragwàn pa nan sa k ap fèt la. Al gade byen konbyen je moun Miragwàn te wè. Ok? Se moun machin ke yo peye sot lòt kote, se yo menm k ap pede antre nan vil la. Pwen bar. Wa panse ke si w fè manif la antre pou ou ta evite yon kawo? Non, p ap gen kawo. Negatif, negatif, p ap gen kawo. Ok? Si yo antre nan vil la, e lè sa pral, e lè sa ka gen dezòd. Ok? Men pou le prezan la, si yo pa antre nan vil la, yo kontinye manifeste, e 10 zè pou 2 zè a respekte, epi yo gaye, yo vakye a okipasyon yo. Ou di, non, yo di yo pa konn kilè y ap antre. Ou di si yo antre nan vil la, ap gen kawo. Yo pa konn kilè y ap antre. Non, non monchè, oh. Eske nou tande byen? Ou kapab toujou manifeste. Men manifeste w ap manifeste, lekòl pa ka bloke. Ou pa ka ap manifeste epi pou nasyon an, pou pèp la, moun ou di w ap batay pou li a la pete kouri l pa vle ret bò kote w. La a gon pwoblèm. Ou pa ka ap manifeste epi w pa vle wè lapolis. La a gon pwoblèm, gon lòt bagay ki dè tèt ou apre manifestasyon an. Ou pran manifestasyon an kòm modpas, men se pa sa ki dè tèt ou vre. Son gwoup gang ou bezwen mete nan zòn nan pou ranplase lapolis pou ou. Ebyen frè e sè byeneme, lè ke èks senatè a vini ap bat kò l ap bat kò l fè dezòd, komisè kòd nan bra senatè. Senatè fè nenpòt 5 a 6 èdtan ap reflechi nan poto, apre sa l vin libere. Senatè a santi l imilye, senatè a di sa son derespektan. M pa ka gon depatman, se la m soti, epi pou yon komisè ap fè m la leson konsa, pou komisè ap trase dè egzanp sou mwen konsa, pou komisè ap met kòd nan bwa m, pou komisè ap met kòd nan bra m. Se kwa listwa? Non, nèg sa a, en en, m gen pou m fimen yon grenn sigarèt ansanm avè l. Imedyatman Jovenel Moïse fin asasine, depi lè asasen yo pran tèt peyi a, yo te vle revoke Muscadin. Paske Muscadin vin yon obstak pou yo nan depatman Nip. Avèk Muscadin, kòripsyon nan eleksyon pap ka fèt dèyè a. Donk, mesye yo santi pye yo anbarase ansanm avèk Muscadin. E batay ou wè gen jounen jodi a pou ke yo al mete yon katèl majistra nan chak komin, se pou nèg yo ka vòlè eleksyon, son bagay ki si senp. Paske chak majistra pral fòme gwoup milis pa yo. Sa w tande a? Moun yo vle ki pou pase, pèp te mèt vote, ebyen, sa w te vote a w ap sezi wè se pa li k genyen. Yon bagay ki osi senp. Ebyen frè e sè byeneme, gen divès bandi ki soti nan baz Izo, ki soti nan baz Ti Lapli, ki ap eseye fofile kò yo pou rantre nan depatman Nip. E pa bliye mesye sa yo ki nan Matisan an, se moun Gran Sid yo ye. Gen yon sitwayen ki rele Joseph Max ansanm avèk Louis Edmond nan jou pase yo ki soti nan baz Ti Lapli, nan jou pase yo ebyen nan sizyèm seksyon kominal Koma yo mete yo anba kòd nan depatman Nip. Komisè Muscadin ki mare nèg yo. Tanzantan gen nèg k ap soti nan baz, fofile kò yo pase ale nan depatman. Men ale yo ale, malerezman, yo pa tounen. E sa ki bon lakay moun nan Nip yo, yo kolabore ansanm avèk lapolis. Lapolis fè yo konfyans menm jan tou, yo menm yo fè lapolis konfyans. Imedyatman gon enkoni ki pase k antre nan zòn nan, epi yo gentan alète lapolis. Imedyatman yo wè on moun on jan on jan ap ranje kò l nan kèk kwen nan vil la, yo gentan rele lapolis. Donk, yo menm ansanm avèk lapolis se pwason kraze nan bouyon. Nèg yo ap batay pou wè kòman yo te kapab fofile rantre. Kòman yo te kapab elimine komisè a? Lè yo pase pa vwa legal yo wè yo pa kapab, ebyen ki sa k pase? Yo ap eseye voye kèk ti bandi pou wè kòman yo te kapab vide komisè a atè. Menm sa yo te fè Jovenel. Fè manifestasyon maten midi swa, Jovenel pa ale l la pi rèd. Gwo manifestasyon Petro Challenge Jovenel la pi rèd jounen jodi a m pa konnen si se lajan petro karibe a yo jwenn m pa tande yo pa soti yo pa fè anyen ala traka pou lavi kay tè pa bò isit. Ebyen jiskaske ou wè yo vini avèk ensekirite. Depi ou wè yo rale zam donk sa a se dènye rekou yo. Kreye gang pasi pala, kidnape moun, pase vide bal sou moun, ebyen la a, yo di ou yo pa ka sipòte ankò. Lè yo wè yo touye, yo touye, yo touye w la pi rèd, ebyen a la fen, yo pran zam yo, yo monte konplo, yo asasine prezidan. Ebyen frè e sè byeneme, fò m di ou, Minis jistis la Bertho Dorcé konvoke komisè a aprè l fin arete yon bandi pou l vin ba li eksplikasyon, bon m pa konn si se kouzen li ye, si se frè l oubyen si se ti frè madanm ni oubyen ka ti mennaj li tou, on ne sait jamais, on est en Haïti, you understand me. Donk pou l vin ba li eksplikasyon de bandi sa. E ki kote komisè a pral pase, l pral pase nan Matisan. Tande byen konprann byen. Si komisè a pral pase nan Matisan, yon plim cheve soti nan tèt li, se sou kont Bertho Dorcé. Si pandan komisè a ap pase tèt zòtèy li kase, se sou kont Leta ayisyen. E si w wè yo ka konvoke komisè a akòz li arete yon bandi, Fòk nou klè se ke mesye yo pa vle pou peyi a gen sekirite. Nan tèt peyi a son ekip ti vakabon ki ladan. Fòk nou klè sou sa. Si minis jistis la t ap fon bagay serye, si l t on moun ki te onèt, bon nou tout konnen l son malonèt pase li fè 6 mwa nan prizon pou dwòg. Anba zong li toujou gen sant dwòg. Ala traka pou lave kay te pa bò isit. Premye moun li ta sipoze konvoke pou l vin ba li eksplikasyon se Nenel Cassy. Paske dcpj gen dosye Nenel Cassy la ki enplike nan asasina konsila nan Delma 40 B. Eske nou sonje dosye sa frè e sè byeneme? Nèg yo t ap kidnape konsil, konsil li menm ki te genyen ti kouto li. Ebyen, ki fè jido, li tchake youn nan nèg yo, li tchake figi youn. Lè nèg yo wè batay, batay, batay ansanm avèk misye, yo pa ka al ansanm avè l, yo vide bal sou li. Vide yo fin vide bal sou li, ou pral jwenn senatè Nenel Cassy anba ti vant je chèch ki pral di w konsa, yo te atake l, yo krible machin li, li pete kouri. Atò, pou 4. Moun devan dèyè ap vide bal sou machin ou, atò pou soti epi pou pete kouri, nou chak kouri fon bò, sa prè nou rankontre, donk gen lè se pandan y ap vide bal sou machin mwen an, epi konsil la t ap soti, li tou pran bal tou. Sa vle di, se aktè, kòman fim sa rele ankò, Matrix? Non, esplike m frèzesè. Li rele nan Karayib, li bay yon vèsyon. Li di w, vit tchake figi youn nan nou. Li rele nan Mèt Moren, li bay yon lòt vèsyon. Gon sitwayen k pran bal nan vizaj. Machin mwen krible. Lè dcpj ale gade non teste machin, vire machin, leve l, chavire l tèt anba pou l wè si machin nan te krible l. Bon, m pa konnen. Lè gade wè se 6 ti tou ki nan machin. Vit machin pa krake anyen. 6 ti tou. Donk senatè a tèlman pa gen kè, li chèche yon dril li zwent, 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 li pèse 6 ti tou nan vit la. Epi l di w konsa kareman. Yo krible l a bal, machin li, machin pa t blende, senatè a fèt an fè. Donk frè e sè byeneme, kisa ki pral pase? Byen kouto sa a sitwayen an t ap defann tèt li, yo pral jwenn li anndan machin Nenel Cassy. Apre sa l vini byen serye, li di w se pèsekisyon politik, kiyès k ap pèsekite w la? Donk, Komisè Muscadin ki son obstak pou nèg yo nan Gran Nip, nèg yo pap ka debake al fè sa yo vle plase gwoup gang ki pou ba yo eleksyon, ebyen yo ap fon jan pou yo elimine l. Kounye a la, fas avèk sitiyasyon sa a, si w wè minis jistis la t ka kite Ricapie antanke gwo vòlè dèlko nan la repiblik, Li pa konvoke l pou l vin ba li eksplikasyon sou Delco Sena l te vòlè. Si w wè minis jistis la ka kite li kite l, prezime kidnapè la nan ministè enteryè pou l li pa konvoke l pou l vin ba li eksplikasyon. Ou wè se Muscadin l konvoke la a nou klè sou pwen sa se ke nèg yo pa vle wè moun ki onèt. Konvoke Muscadin, degaje l prese prese pou l antre Pòtoprens nan ministè lajistis 6 jwen k ap vini la a pou l vin reponn kesyon minis jistis la. E li konvoke l. Donk, èske minis jistis la kounye a pral voye divès cha blende pou al chèche l paske ki kote l pral pase pou l antre? Se la pou konprann se ke nèg yo se touye yo bezwen touye komisè a. Menm jan yo fè prezidan an, ebyen se konsa yo bezwen elimine komisè a. Moun ki nan tèt peyi a pa vle wè moun ki onèt. Moun ki nan tèt peyi a pa vle wè moun ki vle travay, pa vle wè moun k ap destabilize machin ensekirite a. Se kite l jan li a, kite l toupizi pèp la, kite moun mouri nenpòt fason, kite gang yo anvayi tout kote nan peyi a. Se sa yo vle. Pase san gang yo pa genyen politisyen, sonje m di nou sa. Fas ak sitiyasyon sa a, komisè Muscadin ou dwe vini, vini jwenn minis jistis la pou l di ou sa l ap di ou la. Men, ou menm ki rekonèt travay komisè a ap fè. Ou menm moun nan gran sid. ki konnen, ki wè kòman komisè a travay san pran souf pou pa kite bandi vin monte nich yo. Donk, ou sipoze sipote komisè a. 6 jwen k ap vini la a, tout moun Gran Nip, moun Miragwàn dwe debake Pòtoprens. Moun nan gran sid, moun fontamara, moun gresye, moun leyogan, moun jakmèl sipoze debake pòtoprens. Men tande byen konprann byen. Poukisa dènyeman an, lè komisè a te kanpe l te di, banm 500 polisye, banm cha blende, Nan 2 jou gade non m klin matisan anba nou. M mete sekirite m elimine bandi. Poukisa minis jistis la pat janm parèt ti dwèt li pou l di ti konpè vini bò lakay. Paske fòk nou mete sekirite nan peyi a. Fòk nou elimine bandi yo. Vin eksplike m plan nou na met tèt nou ansanm pou nou debloke gran sid la. Yo youn pa di way! Paske gang yo se pitit gason yo, se ti mennaj yo, se ti kouzen yo. Se ti frè mennaj yo, se ti frè madanm yo. E konsa li, ou pap janm tande yo te pwononse sou sa. Sa pa enterese yo tou. Lè yon komisè gouvèneman kanpe l fè deklarasyon sa, gang ap bay pwoblèm, tout jounen n ap bay konferans pou laprès, se pa anyen ki serye n ap jere, si nèg la di, a, m ka fè tèl bagay wi, rele l di komisè, vin ban nou yon ti detay non. Di nou kòman ou konte fè l, ki sipò nou kapab ba ou, paske nou vle peyi a gen sekirite. Se la a w ap konprann ke nèg ki nan tèt peyi a pa vle peyi a gen sekirite. Jan ensekirite ap fè raj jounen jodi a, se menm otorite yo ki kanpe dèyè l. E fòk nou klè, si nan chak depatman, komisè yo kanpe yo fè deklarasyon sa yo di non, bandi pap vin fè nich nan zòn nan, ebyen, se sèlman depatman lwès la wi ki tap rete. Lè sa ou tap wè ni sa k anwo, ni sa k anba, tout se gang. Gang yo se la yo regwoupe yo ansanm. Si nan chak komin, responsab komisarya, polisye yo di non nou pap aksepte pou bandi vin fè nich la. Ou tap sezi wè sa. Peyi a tap gen sekirite. Gon pakèt nèg ki tap oblije al koupe bannann nan panyòl. Gon pakèt nèg se te yo ta pral plante nan panyòl paske yo pa tap ka rete Pòtoprens. E jounen jodi a nou wè se sitwayen kap kouri kite peyi a pral chèche lavi miyò. Ou tap sezi wè se politisyen kap pran kannòt kap vole kite peyi a paske se gang yo ki pèmèt yo viv. Donk imedyatman nou elimine gang yo, yo pap ka rete yo oblije kouri. Se pa pou 100 rezon m di jou peyi Dayiti gen sekirite, gon seri de nèg ki pap ka viv. Jou peyi a stab gon seri de nèg kap oblije kite peyi a. Gwo zouzoun, gwo entelektyèl yo pap ka rete. Paske se gang yo ki ba yo enspirasyon. Se gang nan ki pèmèt yo viv o jou le jou. Bon si pa gen gang kisa yo ap ka ret fè bor isit? Yo ap oblije trase kouri. Gon seri de nèg jou pa gen gang nan peyi a, menm brigad yo pap ka ye nan zòn lakay yo. Rale kreyon nou make. E fò m di w, m etone m sezi, kisa k fè André Michel poko al pote plent? Non. Kisa k fè André Michel poko debake nan Vilaj de Dye antanke avoka pèp, bon avoka gang yo, debake nan Vilaj de Dye.